On polisye di on bagay, konn kote l rete, epi pou nèk pran l ou boure l nan izolman oubyen ou boure l nan gadavi konsa. E sesi san enspeksyon jeneral ki se premyè enstans ki dwe fè fas avèk polisye a nan kèlkeswa sikonstans lan. Menm si polisye a te stope yon moun, menm si lajistis te bezwen l, li oblije pase pa enspeksyon jeneral. Ou wè tout bagay sa yo se bagay ki pou adrese. E se menm lapolis sa ankò ki just pran polisye a, ki inyore prezans enspeksyon jeneral kòm premye enstans pou polisye a fè fas avè l, ki al boure l nan prizon. Ou wè bagay sa yo e bagay ki pou adrese. M pral di w yon bagay. Mwen menm m te gen chans, nou te gen chans nan premye moman BLTS nou rantre. Radio Télé Sylvestre. Fòmasyon kontini chak 6 mwa. Sa vle di 6 mwa p ap pase pou pa gon fòmasyon kontini, yon bagay. Avèk kòmandan Mergelis Joris, avèk defen Charles Audelaire. Charles Audelaire. Charles Audelaire nèk pa la, tout bagay tonbe. Pa gen fòmasyon kontini monchè. Men, sa vle di ou panse polisye, mwen k soti, m soti depi an 2016 lan, m gen tout, kòmsi m gen tout bagay yo, si e pa nan operasyon m pede al soti. Kòmsi, ou gen bal la k ap wouye nan zam ou, ou p ap janm tire yo non. Radio Télé Sylvestre.